Lajenès! Dye, gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Gen yon pwovèb ki di konsa, Se lè w nan malè, w ap konnen kiyès ki vrè ènmi w nan. Kisa l ye la? E jounen jodi an, men Tony Mix moutre nou la a, li menm li se vrè ènmi nou an. Pandansetan nou gen yon dat ki pre, nou gen yon mouvman nou kanpe dèyè l. E Tony Mix antanke yon DJ ki trè enfliyan, yon nèg si l pale la a l ka mobilize 20 min, 1 milyon moun. E jounen jodi an, pandansetan lajenès gen yon dat premye oktòb pou y al poze yon aksyon, e men Tony Mix afiche pwogram li le 3 oktòb nan Sendomeng pou l al bay pèp la plezi. Èske nou wè kote nèg yo vini? Èske nou wè kòman nèg yo mechan? Èske nou wè kòman ènmi nou yo ap parèt tèt yo de jou an jou? Pran men nou. E pwogram sa a, mwen menm di sa, avèk tout lòt ekip m genyen nan Sendomeng, n ap kraze pwogram nan. Pwogram sa pap ka fèt. Mouda pap ka souke pandan pèp Sendomeng ap pase mizè. Ou menm ki Sendomeng kap gade videyo sa kounya, pran videyo a voyel bay chak grenn zanmiw. E siw gen kontak imigrasyon serel, patajel anba videyo sa. Paske jou sa a, n ap tann on at pou n tann nèg sa yo. N ap tann kabann nou pou n vin tann moun ki pral danse, souke mouda sou pwoblèm nou, sou doulè nou, sou mizè n ap pase Sendomeng. Nou mèt tann, nèg sa yo pral resevwa sa yo merite. E revolisyon ap kòmanse sou nèg sa yo, sou Tony Mix avèk tout moun ki pral danse nan pwogram sa. Pataje videyo a, fè l rive lwen, fè chak grenn Ayisyen k ap soufri nan Sendomeng, chak grenn moun Ozetazini ki gon zanmi l, yon fanmi l k ap soufri Sendomeng, an nou di non! Pa gen moun ki pral danse sou pwoblèm, sou doulè yon grenn Ayisyen Sendomeng. N ap wè nan lòt pi gwo videyo e revolisyon ap kòmanse sou nèg sa yo. N ap wè.